Bon, brèf, e mwen telefòn nan t ap ban m pwoblèm, so m ap pran videyo yon lòt jan. So sa m panse ke nou ta ka fè, sa m panse ke nou dwe fè, sa se opinyon pa m. Nou menm sitwayen ayisyen, se chèche konnen fonksyonman peyi nou. Gen yon espri pi kritik pa rapò a, alò lè yo di politik, malerezman trè pejoratif, se sa k vin rive Ayiti wi. Lè yo di yon moun ou antre nan politik, sa vle di ke ou gen anbisyon pou ou tounen yon senatè ou yon depite. Non, se pa sa l ye. Yon sitwayen ayisyen, lè w kòmanse gen konprann, lè w kòmanse ap reflechi, lè w kòmanse gen vizyon, lè w kòmanse gran, lè w kòmanse ap gen responsabilite pa w, ou just fò w konprann fonksyonman politik Ayiti, fò w konprann fonksyonman politik peyi w. So, mwen menm m pa gen entansyon pou m vin yon lidè politik or whatever, but fò m konprann kisa k ap pase. M se yon sitwayen ayisyen. Si gen yon bidjè nasyonal k ap vote pou peyi m, fò m konnen kote kòb la ap soti, kijan kòb la ap distribye, ki sektè ki pral jwenn yon lajan pou l ka devlope, paske nou gen anpil priyorite an Ayiti. Epi lè m ap gade bidjè nasyonal ki te soti ane pase a, mwen just rete, mwen tonbe dè ni. E m ap di nou onètman, se premye fwa ke m t al gade bidjè nasyonal la. E sa te fè m reyalize ke nou gen anpil, mwen gen anpil bagay ke m pa konnen. E m al chèche konnen. E m vin reyalize ke menm lè m te konn tande pale de sa, anpil moun te konn ap di m sa, men mwen vin kristalize le fèt ke n ap viv nan yon sistèm ki kowonpi. Yon sistèm ki gate. Yon sistèm kote ke nou gen yon konstitisyon ki malerezman rann sitiyasyon enposib pou peyi a gen yon direksyon omojèn nan gouvènans li. Yon konstitisyon kote ke anpil moun yo wè konstitisyon, yo wè fay yo, epi yo pwofite de li pou yo ka vin fè lajan, pandan ke gen moun k ap mouri grangou. Sa se yon reyalite. Se pa anyen m ap envante la. Bidjè nasyonal, pè diyèm senatè, 400 dola ameriken pa jou, pè diyèm se frè de deplasman. 400 dola ameriken pou bwè, manje, mete gaz nan machin ou pou on jou, m twouve ke l yon ti kal anpil. Sa se on pwen ke mwen menm m al reflechi pou m analize e pou m reyalize ke m just fè yon ti kalkil senp. Si nou miltipliye kantite senatè ki gen nan peyi a, oubyen m pa konnen si se depite oubyen senatè ki touche pè diyèm sa. Epi nou miltipliye l pa kantite de mwa ki gen nan yon ane, kantite de fwa ke yo deplase pa mwa. Anpil lòt bagay te ka fèt avèk lajan sa, m panse. Avèk yon pati, ok, menm si w pa pran 400 dola, m konprann 400 dola, ann di ke w te pran 200 dola pè diyèm. Paske ou gen dwa, gen obligasyon vrèman nan wout lan, sa ka rive ke w bezwen lajan. E menm 200 dola, pa oblije gen sa. Pou mwen se yon liks. Nou pa nan yon peyi ki ka absòbe liks sa a, paske nou gen twòp lòt priyorite. Men sa se analiz ke mwen fè. Ki analiz ke ou fè ou menm? Ou se yon sitwayen ayisyen e ou renmen peyi ou. Ki analiz ke ou fè? Èske w al chèche konnen? Èske w al reflechi pou di, waw, men bagay sa mezanmi, li pa ka kontinye? Paske si peyi a vle devlope, pa egzanp, fò n ka konstwi lopital, fò n ka konstwi wout, fò n ka konstwi lekòl, fò n ka ankouraje les petites entreprises, men tout bagay sa yo pou n ka fè yo, fò kòb la soti yon kote. So si n te retire yon ti kal nan privilèj sa yo ke de seri de moun ap eksplwate atravè konstitisyon, atravè jan bagay la swadizan ye a, tankou se sistèm nan, le jou ke bagay sa chanje, se le jou sa, se jou sa ke nou va kòmanse wè de chanjman an Ayiti. Men pou bagay sa chanje, fòk nou pale. Nou se de sitwayen ayisyen, nou renmen peyi nou, nou gen la vwa o chapitre. M pa gen okenn pretansyon pou m vin yon lidè politik, se pa sa ki enterese m, men fò n ka pale. E lè nou, lè tankou, si m di yon bagay, si m di sa epi kounye a nou pataje videyo sa, anpil lòt moun pral poze tèt yo kesyon, yo pral chèche konnen, yo pral eseye konprann mye tou. Epi lè gen 300 mil moun ki vrèman konprann yon bagay epi ke tout moun di, a, bon, eskize m wi, men sistèm sa, m panse fòk li chanje. E se pa yon prezidan ki pral chanje l, se pa yon premye minis ki pral chanje l, se nou menm ki pou chanje l. Se nou menm ki pou sispann fè lach, se nou menm ki pou sispann jwe kwen, se nou menm ki pou sispann kache dèyè manman. Pale sa n konnen, pale de fè. Mwen m p ap envante anyen la, se de enfòmasyon ke tout moun genyen la ke m ap di. M pa la pou m lonje dwèt sou yon moun, m la pou m lonje dwèt sou yon sistèm. Se vre ke peyi a, ke konstitisyon an gen fay, men peyi a gen yon pi grav pwoblèm ke sa. Peyi a se pa yon pwoblèm konstitisyon sèlman genyen, li gen yon pwoblèm de mank de konsyans. Li gen yon pwoblèm de mank damou de youn lòt, e li gen yon pwoblèm de laksism egzajere. An nou sispann bagay sa, gagòt sa fò l kanpe pou peyi sa resi ka dekole mezanmi.